Hey guys, mwen kontan avèk nou pou yon nouvèl videyo sou chanèl Rovenson 509 la. Mwen pote yon videyo pou ou ki vrèman ekselan. Videyo mwen pote pou ou a se 3 meyè aplikasyon pou kapab fè montaj videyo sou telefòn Android ou. Premye aplikasyon pou kapab fè montaj videyo ki vrèman enpòtan, anpil moun e pale de aplikasyon sa yo, tèlman aplikasyon sa yo bon e moun ki itilize aplikasyon sa yo, menm mwen m itilize aplikasyon sa yo. Aplikasyon sa yo vrèman enpòtan. Aplikasyon sa yo se top, yo nan top 5 meyè aplikasyon pou kapab fè montaj videyo. Premye aplikasyon an se KineMaster. M ap klike sou KineMaster. Ok, kounye a la, si ke ou bezwen telechaje aplikasyon KineMaster sa la, e san filigrann, w ap moute sou paj YouTube Rovenson 509 la. W ap sèlman gade nan videyo yo, w ap gade kòman pou kapab telechaje e KineMaster san filigrann, zanmi m, sa vle di san logo a pa parèt. Men ni sa se meyè aplikasyon an, li pa lòt ke KineMaster. Se yon ti aplikasyon ki vrèman fasil pou kapab travay ansanm avè l, zanmi m. Sa se kòman l prezante. Ok zanmi m, si ke ou ta renmen konn fè montaj videyo sou li tou, mèt ale sou paj YouTube Rovenson 509 la, gade nan videyo yo epi w ap gade kòman pou kapab fè montaj videyo sou KineMaster. Ok, lòt aplikasyon pou kapab fè montaj videyo sou telefòn ou ankò se CapCut, men ni, se sou li m ap antre la. Sa se youn nan meyè aplikasyon, sitou moun k ap fè videyo sou TikTok yo, se aplikasyon sa, e m kapab di 98% moun itilize paske se youn nan meyè aplikasyon pou kapab fè montaj videyo sou telefòn ou. Men ni, sa se kòman aplikasyon an prezante. Se yon bèl aplikasyon zanmi m, m pap ba w manti, si yo ta ban m chwazi 2 aplikasyon pou m kapab fè montaj videyo sou telefòn mwen, li pa lòt se KineMaster ansanm avèk CapCut. Ok zanmi m, twazyèm aplikasyon pou kapab fè montaj videyo a, se ou menm nan kòmantè ki pral di m ki lòt aplikasyon ke ou renmen itilize lè w ap fè montaj videyo. Mèsi paske w te gade tout videyo a, si w potko abòne, abòne avèk chanèl la. Tchaw tchaw, n a wè ankò pou yon lòt videyo. Gang gang.